konprann menm, tout moun mwen te gen nan baz yo voye do ban mwen. E yo fè m malonèt papa. M vle pou di m sa k ap pase. Kiyès sa? E mwen menm papa, Lanmò Tenèb. Ha! Ou s on pitit mwen renmen anpil. Ou pa janm dezobeyi m. Men pitit gason m, pral gen kouri, pral gen danje. E pwoblèm. Kouzen! Oh, kouzen m la wi! Oh! Leve ba w, kouzen. Ou konnen nèg ap fè ti travay. Oh, kouzen, sa w fè la, kouzen? Nèg ap fè ti travay. Ah, kouzen, monchè, ban m di w bagay, kouzen. Kouzen m ou ye, ou pa ka vin ap swe machin, kouzen. Ou konnen, lè m lakay m pa ka ret chita. M wè lakou a, lakou a, lakou a, lakou a gen beton. Ah, kouzen. Fè sa vag tout la, fè bagay sa. Te siye machin nan. Ou konnen lè m te andeyò lakay, m pa t konn chita. M pa t konn chita. M pa t konn chita vre. Ay ti pye kokoye, li gen ti frechè wi. Ah, kòman nou tande nou kouzen? Ah, ou konnen, nou dòmi, nou leve an byen gras a Bondye, ou konnen, avèk sa n pa wè yo. Sa ou manje kouzen? M te pase pran ti manje nan frijidè sa wi. Ah, ou te chofe l? Non. Lakay nou pa chofe manje. E wi. Èske ou anfòm? Èske ou, kòman ou ye menm kouzen? Kòman ou ye? Ou anfòm? Bon, mwen renmen la, mwen renmen kote m ye a, se ti van bon. Pwoblèm ki gen, m pa renmen lè bagay ap tire totototo. Non kouzen, la. Ou te la toujou sè? Wi tonton, m potko ale. Tonton, tann m di w pawòl. Tonton, ke yo gen mennaj? Oh, ki bagay de mennaj w ap pale avèk de yo a? On timoun li ye wi. Li poko nan nèg non. Oh tonton, m ka poze w yon kesyon, èske l gen mennaj? Men ou pa ka poze m kesyon sou ki men. Gade w bezwen gade. Vin ou te vin dèyè mwen. M konnen on timoun ou te vin dèyè wi. Ou kite pitit mwen bezwen gate. Non tonton, ou di m konsa m bezwen gate pitit ou tonton. Èske m ka bay manti? Ou pa ka vin si Keisha gen mennaj. Kouman bagay sa? Oh. Ebyen ok, kòm se mwen k ap gate pitit ou a, pa gen pwoblèm. La pa gen twòp pwoblèm bagay sa yo. Se zòn anba lavil yo ki kòm pa bon pou li. Ok, ok, ok. Aprè sa, m anfòm, m anfòm. M kòmanse pran, m kòmanse nòmal. Ah, m konprann. Se nòmal, men m chonje Brazòl. Mwen m chonje Brazòl. Bon, misye. Ou pa gen telefòn, ou pa gen telefòn pou m rele l? Telefòn, ok, m gen telefòn kouzen. Men ou gen nimewo l? Wi. Li pa gen telefòn. Ok kouzen. Sa m ap panse la. Ey, poko. Kouzen, ann pale. Ou pa gen madanm? Kouzen. Ou pa viv nan kay la pou kò w? Ban m di w bagay kouzen. Pou wè tan sa n ap viv lan, sitou jenerasyon pa nou an kouzen. Wè fanm kounye a yo kouzen. E sou kale tèt yo ye. Wè sa m di w lan? Fanm yo pa bon vre. Fanm jenerasyon sa yo kouzen. Pou w viv ak yon fanm, dèfwa kouzen gen fi ou ka fè bagay avè l, li pa ka madanm. Mwen menm depi lè madanm mwen fin mouri an, m di m pap pran fanm ankò. Ah, ou te gentan gen madanm? M te gen madanm wi. Ah, m konn bagay sa mesye. M te gen madanm, madanm mwen mouri. Bon, mwen, m fè, m bouke fè ti mennaj, m pase, m fè, m pase. Men nou merite met yon fanm la. Non, m ta merite sa vre, men se kiyès li ye, se sa m di w lan. Yon fanm pou fè ti manje pou nou la. Ki bagay kouzen? Ki bagay? Kouzen, ou ka bouke ap tchoup a yon fi kouzen pa ka vin nan kay avè w non kouzen. Wi, sa w di a e sa. Paske mwen, m gon lasans lakay mwen, m pa renmen tout fanm. Fanm yo fòkè defwa wi. Papa! M vle pou di m, paske m pa konprann, m wè kèk siy k ap fèt, papa. Ou gen yon moun pou ta bay ankò? Non, papa. M te ki kontra avè w, yon jèn fi, yon jèn gason. M fin ba li, ou te di tout bagay ap ka trankil, papa. M wè bagay yo vin pi mal pou mwen. Bon, m konprann sa w di an. Men mwen menm, depi m pa bwè san, anyen m pa nouri m. Wè sa m di w lan? Dayè m granmoun, mwen di sa m vle. Non, Sa m di pou fèt lan, se li k pou fèt. Non, papa, m pa ka dakò avè w, papa, m pa ka. Paske, granmoun ret granmoun, depi w se granmoun ou sipoze wè de sa w di, papa. M te gen pou fè yon jèn fi, yon jèn gason, mwen pa ka ankò. E sa m di w, se pa pale m ankò. Mwen fin pale mwen menm. Mwen fin pale mwen menm. Mwen fin pale mwen menm. Anben, m pa ka ret swiv ou ankò, papa. M ale! M ale! M ale! Dayè m granmoun, ou mèt ale. Si w ale, se ou k ap pase nan plas moun sa a. W ap di m si m ale, se mwen k ap pati. M p ap fè lach non, m p ap dezobeyi. M ap travay avè l. Dayè m nan san, m nan san nèt. M ap kontinye fè wout mwen. Je continue ma route. M granmoun. M pa pran lari a, paske pou m pa pase. Non, ou gentan gate, ou gentan gate san m. Kòm se mwen k ap gate pitit ou a, pa gen pwoblèm. Te kwè m wè l ap pale avèk yon nèg nan telefòn. Li di konsa, olye mesye li gen randevou avè l a 10 è. Gen jan wi. Wi, pou l vin la avè l. Gen jan banm nan wi. Te kwè se mwen k ap gate l. Ou di li ap pale nan telefòn. Wi, avèk yon nèg. Randevou 10 è. Wi. Vin ou vin ye la, m te panse yon ti manj ou te vin. Se gate ou vin gate pitit mwen an. Enben, tonton, m pa konnen kman rete non. Devan skòl la. Pa gen pwoblèm, se mwen k ap gate l, pa gen pwoblèm. Li respektan. Lòt la vin, li vin nan yon ti manje. Manje ti manje ou ale. Ou gen jan, li gen nèg, li gen nèg k ap vin kote l a 10 è. Bon kot manman li pran vye san pèlen sa. Li panse m pral rayi pitit mwen an. Pitit mwen an gentan gen nèg. Mwen kote l jwenn nèg sa non. Li panse se menm jan avè l li ye. Se manman m konnen ki te fè senk sa nan bat kat papa. Li gentan gate san mwen. Li fè manti sou pitit mwen, oh pitit mwen gen nèg. Mwen te gentan di w, se pa manti l bay vre non. Men kijan l fè konnen m pral sot a 10 è? Men mwen vre m pral sot a 10 è vre wi. M ap swiv pou mwen, m ap wè, wi. M ap eseye swiv pou mwen. Ou fòkè, ou fòkè wi. Bon, avan sa, avan n ap di sa kouzen, pandan n ap pale de fanm. E avan la, m sòti, poko vini non. Pandan m sòti la, kouzen, m kwaze yon ti fanm. Ou kwaze yon fanm? M kwaze yon ti fanm. Haa! Pandan m kwaze avè l, kouzen. Nèg Pòtoprens pa bay piyay. Ah, kisa w di la? M pa fè w manti, m renmen manzè anpil. Depi w wè w renmen l, renmen li. Depi w wè w renmen l, depi l renmen w, nou fè vi nou. Non, m ap swiv li avan, ou konprann? E m fèk kwaze avè l, m te gen, pandan lè m kwaze avè l, lè m kwaze avè l pandan semèn pase. Kounye a, jodi a, m rele l, bagay sa, l envite m lakay li, li di m, e demen, pou m al lakay li. Li envite w lakay li? A 10 è. Pou m al lakay li. Kibò l rete? Li rete anba, pi ba. M pa konn, m pa konn, m konn. M konn di m pi ba, m pa konn zòn nan. M konn di m pa konn zòn nan. Ok. M pa konn kibò. M pa konn kibò. Mezanmi! Poko. Li envite w lakay li. Mezanmi, li pa, sa l di w de paran l? Bon, li di m papa l yon ti jan fòkè, men li di papa l pa la, papa l pa la. M pa dakò non, kouzen. Paske al kay fanm, li pa fasil, yo ka koupe tèt ou. Ban m di w bagay kouzen. Depi w renmen fanm nan, m panse malgre tout sitiyasyon ou viv, ou oblije fè sakrifis. Ou konprann? A 10 è, a 10 è. A 10 è. 10 è. Epi 10 è. 10 è nan maten. Nan maten, 10 è maten. Anben, enben fò fè pridan, fè pridan paske ou konnen Pòtoprens, yo di m, mwen m pa viv Pòtoprens, yo di m li pa bon. Non, bon kouzen, ban m di w bagay. Depi fi a konprann ou, ou konprann fi an, e nou ka fè vi. Ok. Menm si paran ta vin bay ti pwoblèm ansanm. Enben, paske ban m di w bagay kouzen, pa gen moun ki pa jalou pou fi. Enben, fè pridan. Sa w di a e sa, fè pridan. Antouka kouzen, mwen anlè a. W ap moute? W ap moute, w ap moute anlè a? M ap moute anlè a kouzen. Enben, m anlè a, nan pa sa w bezwen kouzen w mèt rele m. Enben, m kite machin nan wi. Enben, m ap kite kouzen. A kouzen, lè m sòti. M antre. Lè m sòti kouzen, w a bay. Enben, ok kouzen. Ok. Enben, n a wè anba. Yeah. Ok. Si m pa lage degout veso sa yo la, se Abinè l ap pale. Oh Bondye! Davidson, Davidson, Davidson. M tèlman jennen. Anfen. Li di l ap vini a 10 è, donk fò m te ka gentan prepare pou li. Bon, m al nan salon an, m al chita. Bagay match sa ap vin esplike la? Moun bezwen pale bagay serye yo menm ya fè fanatik ye. All the credit, of course, to the Dutchman who's created it. Ouf! Telefòn mwen. Telefòn mwen genlè ap sone. Kilè li t ap rele m wi? Oh, awa e li menm. Alo? Bonswa Darlinson. Kòman w ye? Wi, m devan baryè a wi. Ou bò baryè a? Ebyen ok, m ap vin chache w. Ok. Oh Bondye. Oh cheri, kòman w ye baby? M byen. Ou genlè pa kontan wè m cheri? Oh, m pa kontan wè w peti mwen. Ou anfòm? Oh, ann antre cheri, m ap fèmen baryè a baby. Ouf, non, m te vrèman kontan wè w. Kòman w ye menm baby? M la wi baby. Kòman w ye? Afè sa fin touye moun nèt. Ah cheri, poukisa w fè sa? Chita non. Cheri, jan w fè bèl konsa? Ah baby, ou konnen depi w ap vin lakay mwen fò m mete ti kò a fre pou ou. M wè sa. A pale de sa tou, kot pè a? Ah baby, ki bagay pè w ap vin pale m la? Ban m di w, granmoun lontan sa yo, wè pou pitit yo, yo ka koupe tèt ou. Cheri, m pa di w pè a soti, li poko ap vini. Ou di m poko ap vini? Li poko ap vini, baby. Lavi m sou kont ou. Ah cheri, ou pap gen anyen bebe, depi m annik antre m pap di anyen, m pap fè anyen boo. Ok baby. Avan sa cheri, mwen m ka baw yon love la ki pa menm jan avèk tout lòt. Ok cheri. Ok, fòk ou ta retire bous la. Epi pa, epi mwen, manmi ou konnen mari w toujou la pou ou, tout sa w vle, mari w vle, ou wè sa m di w non. M konn sa baby, m konn sa, m konn sa baby, m konn sa.